toujou genyen emisyon sa a ki prezante pa mwen menm, Jacquelin Delestan, sou paj Facebook sa a. Alò, m ap di nou sa, pi bon fason nou kapab ankouraje travay sa a, se lè ou pataje live la. E ou lage l nan tout gwoup WhatsApp, nan tout gwoup Facebook. Lè sa ou ede nou avanse, lè sa ou ban nou love la. Lè sa nou menm n ap ba w love la back. E si ou gen yon pwodui, si ou ta renmen fè pwomosyon pou li, nou pa gen pwoblèm, nou la. Ou kapab rele nou nan 37 35 73 04 e nou ap fè pwomosyon pou ou. Lè sa e biznis ou ap mache. Paske lè sa w ap ede nou, nou menm n ap ede w tou. Epi yon lòt fason ou kapab ede nou ankò, e ou kapab ale sou chanèl YouTube nou an, ki se Jiki Marketing Online Radio TV. Lè sa w ap abòne, lè sa w ap gade videyo nou lage yo. Lè sa ou ankouraje nou e ou ankouraje nou a avanse, paske nou nan yon peyi ki si difisil, a chak fwa yon jèn vle pran yon inisyativ, se ou menm ki pou ede l, ou menm ki pou fè l avanse, paske gen lòt bagay jèn nan te ka fè, men a chak fwa ou ede l avanse, ou pataje live la, lè sa ou al sou chanèl YouTube la, ou pataje l ou menm, lè sa ou ede nou avanse. Paske nou p ap bay tèt nou manti, e jodi a nou gen 3 moun ki nan radyo a. E nou chaje jèn ki di nou ba yo fè staj. E pou nou ba yo fè staj nan radyo a, e gen de mwayen fòk nou genyen, gen de mwayen enèji fò nou genyen, gen de mwayen entènèt fò nou genyen. E jèn nan toutan la, gen de jès fò fè avè l. E jèn nan li p ap bezwen, li p ap konnen si gen anpil, w ap jwenn jèn difikilte, lè sa fò fè, fò alimante paj la, gon bann bagay pou fè, fò pèdi tan w, fò fè l. Men lè konsa, lè nou pa jwenn ankourajman, lè sa nou ka dekouraje. Byen ke nou menm nou pa dekouraje fasil, paske nou konnen wout la pa fasil. Men gras a Dye nou la n ap avanse jiskaprezan. E nou poko jwenn moun ki twò twò ankouraje nou nan sans sa. Se sa k fè m ap salye Lunes Isidore a tout madanm ni ki toujou ban m love la. E madanm mwen e bòfrè m Pesto ki toujou ban m love la. E Jérôme ki ban m love la. E Desermite, e Duckens, Lafont, tout ekip Wisline, tout ekip DDG a. Luckner Baptiste, pastè Luckner Baptiste, ki toujou ban love, ki ankouraje nou. Mèsi paske nou konnen travay la pa fasil. Men a chak fwa nou jwenn de moun k ap ankouraje nou, lè sa nou gen plis fòs pou nou kapab avanse. Woodbin Mondesir depi Paris, Wenzor. Mèsi a tout moun ki toujou bakòp nou nan sans sa pou nou kapab avanse. M ap salye fiti majistra Kafou a, ki se Dieline. Make non sa byen. L ap vini. M ap salye tout ekip MJRA, yon nouvo pati politik jèn ki gen Kafou. Mwen nan kowòdinasyon an. E mèsi a ou menm ki te fè m konfyans kapab entegre mouvman sa a. Paske mwen menm m wè, nou bezwen jèn ki pou fè politik, se pa politik sal la non, nou bezwen jèn, yon ekip jèn ki pou fè politik, ki pou chanje peyi sa a. Paske si n kite se nèg sa yo k ap deside pou nou, nou fèk kare pran nan mera, peyi sa fèk kare pran nan tchòbòl, se sa k fè, se jèn ki pou fè, jèn yo sipoze fè politik, non sèlman n ap fè politik pou n chanje sa, men pou n chanje zafè peyi sa a. Pandan tout semèn nan, e nou ka remake lapli tonbe anpil. Lapli ap tonbe anpil. E se debi a ki ap antre. Nou pral pran mwad mas, avril, me. E se zafè lapli ki pral regle prèske chak aprèmidi. E lapli ap sitou tonbe prèske nan tout 10 depatman n genyen yo. E mwen menm se nan lwès mwen ye. E nou tout konnen depi 2 chyen met ansanm yo pipi, e Pòtoprens inonde. E m pral pale yon bagay ki trè, trè, trè touchan. E mwen menm m rete Kafou. E jodi a la pou sot Kafou pou ale, pou rive Pòtay Leyogàn. Depi avan yè gen moun ki fè anviwon 8 èdtan, 9 èdtan, 9 èdtan e nan wout. Ou ka konprann e wout Matisan an pase pa senkyèm av, pa premye avni, dezyèm, twazyèm, senkyèm avni. Gen yon tèt chaje labou sòti, bon, men ou kòmanse depi Kafou Leklè, e pou rive bò mache a, pou rive Sent Bènadèt, gen moun ki fè anviwon 6 è, 7 èdtan. Gen anpil moun ki pral travay e ki ret Kafou. Gen anpil moun ki pral lekòl, paske m gen de vwazen m ki gen timoun ki lekòl Mè Boudon. Depi yo leve depi 5 è, li 9 è, yo poko ka rive e devan Medsen San Fwontyè ki Matisan. 9 è. Li sot lakay li a 5 è. Li pa ka rive la. Kisa l fè? Li oblije tounen ak timoun nan, li pa ka al lekòl. Non sèlman nou gen pwoblèm anviwònmantal pa rapò avèk tèt mòn yo, moun yo fè kay, kounye a pa gen pyebwa, nou lage depi lapli a tonbe, l desann avèk fatra, l desann avèk sab, l desann ak tout bagay, li vin tonbe nan lari a, l bloke lari a. Labou, si yon moun sot Kafou, ou oblije gen 2 rad, youn nan valiz ou, pou lè w rive lavil pou w ka benyen, pou w ka met rad sou ou. Otomatikman ou sot Kafou, tout moun wè se e Kafou w sòti. Finalman, m ap mande èske Kafou gen moun k ap viv ladan? Èske yo pa gade Kafou kòm bèt kochon k ap viv ladan? Paske si nou, yo te gade nou kòm moun, m pa kwè pou moun sot Kafou pou al lavil, anviwon 7 minit, lè pa gen blokis, mwen m konn fè l nan mwens ke 7 minit, lè m sou moto. N ap pran 7 èdtan, 8 èd, 9 èdtan pou n sòti Kafou pou nou rive Pòtay Leyogàn. Paske n ap konprann, lè Kafou bloke, Matisan bloke, pa egzanp, li bloke depatman Sidès, li bloke depatman Nip, li bloke yon pati nan Lwès la, li bloke depatman Sid, li bloke depatman Grandans. Sa vle di, nou gen Sidès, sa fè youn, yon pati nan Lwès, sa fè de, depatman Nip fè twa, depatman Sid fè kat, depatman Grandans fè senk depatman ki bloke lè Kafou bloke. La, si n te gen dirijan k t ap, paske nou gon peyi ki p ap dirije, li p ap dirije youn, li p ap administre youn, fè de. Paske kòman w konprann chak jou se yon sèl bagay pou Kafou, pou Kafou, pou Kafou, tandiske Kafou, si n te gen moun ret Kafou, Kafou t ap rezoud. Paske an majè pati kote ki gon bagay ki fèt yo se bloke bloke l. Malerezman se sa, malerezman se sa mesye ban nou kòm altènativ. Paske jeneralman depi pa gen kote k ap bloke, yo p ap rezoud, yo p ap fè yon bagay ladan. Ò l pa ta sipoze sa. Paske finalman moun Kafou gen pwoblèm. M poko menm. pale de dosye ensekirite, m ap pale de labou, la, dlo sal, fatra. Se sa m ap pale. Nou an 2021, tout peyi ap fè efò pou yo jere fatra lakay yo, nou menm, n ap pwodui fatra. Nou an 2021, nou, pou nou eta sa a. Mwen menm m bouke avèk kesyon dlo sal, fatra, lè w ap sot Kafou pou w ale lavil. Mwen menm, gen de bagay m wè k ap fèt, nou menm pèp Kafou fò nou reveye n. Fòk nou reveye n. Kote majistra Kafou a? Kote sitwayen an, kòman l rele ankò? Bon, m bliye l menm. Paske e kòmsi l pa egziste nan komin nan. Jeu de droit. Non sèlman komin nan sal a fatra, li gen labou. Epi anplis, lè n kite Kafou pou n ale Matisan, pou n pase Matisan, se tèt chaje. Sa se aspè anviwònmantal la, lè depi de chyen mete ansanm yo pipi, Pòtoprens inonde. Kounye a ann pran yon lòt bagay se kesyon ensekirite a. Menm lè pa genyen la, menm lè pa gen lapli, moun Kafou gen pwoblèm. Premyèman, yo pa ka pase Matisan. Anpil katouch ap tire. E gen anpil moun ki viktim pandan semèn sa a. Bal mawon, sa di kenpòt moun ka viktim avèk bal mawon. Men jiskaprezan, yo poko ka rezoud pwoblèm Vilaj de Dye a. Sa di toujou anba Bisantnè a toujou gen pwoblèm katouch. Depi avan yè, se yon sèl gè ki pete anba, pa gen pèsonn moun ki ka pase, moun Kafou, sivil pa ka pase. Kisa Leta a, Leta tèlman pa regle anyen ki fè nou vin nan nivo sa n ap evolye Kafou. Mwen menm, sensèman, jodi a la, si w ap depoze yon CV pou chache yon djòb, pa met Kafou ladan. Depi w met Kafou, patwon an p ap pran w. Paske patwon an di ou ka rive yon moman pou vin travay, ou pa ka vin travay, ou bloke. Lè sa a, li oblije pran yon lòt moun nan plas ou. Li gen rezon paske lè w ret Kafou, se pa kote pou w rete Kafou. Mwen menm, m ap mande moun Kafou reveye nou, paske nou kouvri 5 depatman. Sa vle di gen de bagay si n vle fè, nou ka fè l. Paske mwen menm m bouke, m bouke pou m ap sot Kafou pou m ale lavil, m ka pran 7 minit, 10 minit, m ap pran 6 è de tan, m ap pran 7 è de tan ladan, nan yon blokis. Lè se pa labou, fatra, se zam, se tire k genyen. Ou ka konprann yon moun k ap travay Kafou. Li pa ka travèse jodi a la. Depi yè li pa ka travèse. Yon moun k ap travay lavil, li tou ret lavil, li tou ret, li chache yon kote nan kwen ka moun pou l dòmi paske li pa ka rive lakay li. An nou panse nan yon sitiyasyon konsa, yon peyi ka viv konsa, yon zòn, yon moun ka fonksyone konsa. Pa egzanp, si moun nan bezwen ale Benè, si moun nan bezwen ale nan Nip, si moun nan bezwen ale Grandans, si moun nan bezwen ale nan Sid, si moun nan vle ale Tigwav, ou panse yon peyi ka fonksyone konsa? Menm anbilans pa ka pase, tèlman se sere. Epi ki wout ki genyen ankò? Ti tras wout, wout la kraze labou. Epi chak jou Leta gen foli al fè operasyon. Pa janm.